bwa nan tou mouda. Èske m ka mande papa a manman m pou yo foure bwa nan tou mouda? Non, bwa nan tou koko a, pa gen masisi ki gen pwoblèm avè nou, e nou ki gen pwoblèm avè moun avè bwa nan tou mouda. Bon mwen menm, Bob Kayou, fè yon videyo, di pou yo boule tout masisi. Mwen pa vle wè masisi. Di mwen menm mwen son omofòb. M pa vle wè masisi, m pa sipòte masisi. Pa di bèt sa yo, di masisi. Epi m montre w pa janm travay Ozetazini. An kokenn jik di sa. Epi pou epi w ap gade pou wè masisi yo ap retire w Ozetazini. Bon mwen menm men defi m ba ou. Nenpòt chantè k ap viv Ozetazini, deklare omofòb yo lagè. Paske nou trè mal plase. Si w wè w omofòb ou bezwen fè l piblikman, la pa peyi pou fè l la. Isi a la koube anba lalwa. Point blank! Pa gen moun k ap vin fè m malalèz la. Ayiti, dayè Ayiti nou boule moun. Ayiti nou boule moun. Bon men bon bagay, nou pa janm pale de sa la. Men yo kenbe 2 timoun la Lagonav, yo kraze yo a wòch. Pou yon sosyete.